Lè nou anndan legliz se pou n kite piten. Oh! E pa ti zoklo nèg sa pran non. Tout tèt nèg la se siyam. Gen moun menm si l gen cheve nan tèt li, l chòv. Kòman? Manman frenk. Kòman randrè-je à l'Éternel, tous ses bienfaits. Enben kit adiltè anndan legliz. Kit adiltè, w ap bay mari w kout pitit. Gen moun se lè yo rive devan konsil pou konsil pral di w, wi, j'ai le regret de vous informer, e nèg ki ou te panse papa w la, l pa papa w. Hein? Men figi w, ou dòmi a nèg la, w manje kòb nèg la, ou fè l okipe 4 pitit pou lòt malfrendeng. Lè w legliz se pou respekte dwa denès Bondye met nan lavi w la. Se pou respekte le Saint-Esprit de Dieu. Ou te di yon nèg wi, ou di l wi nèt. Ou di l wi nèt. 5 pitit, 4 pa pou malere a. Tout ap rele l papa, l bay tout batistè pou l achte lèt, pou l achte ponpez pou yo, pou l grandi yo. Ou mechan hein. Ou mechan. E m ap di w yon bagay. Ou wè depi se moun ki bay zoklo anndan maryaj yo, menm si w legliz ou repanti, ou ap sove, men gen yon kouwòn yo rele kouwòn de fidelite, ou pap jwenn li.